Kounye a la, m avèk yon gran paran, misye rele Duplan, e nan men misye m konn achte, mwen konn achte plant. Men depi plizyè mwa m pa wè misye, men m mande, mwen mande pou misye, yo di misye ale, ki kote w t ale? Chili. Yo di m al Chili. Mwen menm m panse bagay yo ap byen pase. Paske kounye a, m fè sezisman jodi a la, m rankontre avèk ou. M wè w retounen nan plant la. Sa k pase la a? Monchè, sa k pase, direktè, lè m rive lotbò a, m pa t konnen kòman bagay yo te ye. Men lè m vin rive, m wè jan bagay yo ye a, bagay yo di, m wè mizè tou, m wè Ayisyen ap pase anpil mizè, plis tou pou fi tou. Lè w di pou fi, m pa konprann. Pou tankou pa gen travay pou fi lotbò a tou. M wè mizè, travay m wè gason yo pa ka fè. Tankou travay jaden, bon, lè nou rive, pandan m rive, m te fè 7 mwa ap travay nan yon konpayi fwi. Tankou keyi pòm, dorasno, m wè, kon m rive, gon bagay ki peze 14 kilo, yo rele kapatcho. Lè m rive, m rive lotbò a, m wè yo menm, lè m rive nan jaden an, nan rekòlte fwi, m wè se li menm blan yo ba nou, chilyen yo ba nou pou nou travay. Lè m mande kòman n ap fè travay avè l, m wè se yon sèl kòd, men kòd la yo mare l nan kou bagay sa yo. Yo mare l nan kou, se li menm ou monte echèl byen wo, tankou pou w ap keyi pòm yo. Pòm plen. Fò li peze 14 kilo. Li peze 14 kilo, yon sak. Men lè w monte bagay sa a, gen de lè echèl konn ap rate avè w. Tèt chaje. Anlè pye bwa sa a, anlè tèt chaje. Li vin reponn ou nan rèl do, anpi chèche tou. Konbyen kilo pou fè pou jounen an? Non, pou jounen an, gen de lè m konn fè, lè m travay rapid, m konn fè 80 kapatcho, 70 kapatcho tou. Kapatcho a, sa di ke se yon gwo sak? On sak, on gwo sak. Ki sou do. Lè w fè 80 kapatcho, konbyen kòb ou fè pou jounen an? Pou minimòm, gen de lè nou konn fè, pou jounen an nou konn fè 15 mil pèso. 15 mil pèso, sa vle di ke li plis ke 15 mil goud. Konbyen li ye la? 15 mil pèso a, lè w vini, 18 dola ameriken. 18 dola ameriken? 18 dola ameriken. Tèt chaje, tèt chaje. Lè pou peye kòb machin, kòb manje, lè sa prèske pa gen anyen rete. Konbyen k ka rete konsa lè w peye tout bagay sa yo, plis kay ou peye, tout bagay sa yo? Lotbò a, lè nou travay, lè m travay, lotbò a, m wè se pou kay, manje, bagay kòb Chili pa rete nan eksteryè, tankou kote w fè l la, lè ou pa voye Ayiti, menm kote a, e lè w depanse. Ki kote, èske ou la nan kafou sa a, nan zòn, kote nou ye la, ou konn ki zòn nou ye, raple nou nan ki zòn w ap travay la, kounye a la? Kounye a la, mwen se sou wout Boulva, sou Boulva, sou Kaba, Kaba sou wout Boulva, anfas kapital, anfas Escadron. Wè, ou konnen depi lontan tout kay mwen byen fre, se avèk ou menm. Mwen menm m fè yon sezisman lè m vin la, yon ti flè m bezwen la m vin chache. M panse w ap byen pase nan Chili epi kounye a w retounen nan plant la toujou. Ou vle di m Ayiti pi bon oubyen m pa konprann? Èske m ka di pawòl sa a? Pou mwen menm, mwen kwè Ayiti pi bon. Hein? Bon avyon wi tou ap pase la. Ou pa retounen, ou ta renmen retounen Chili ankò oubyen kisa? Non, m pa renmen, m pap tounen Chili ankò. Poukisa w pa vle tounen Chili ankò? Paske mwen, lè a twò di, paske lè m isit, m dòmi lè m vle, m leve lè m vle. Mwen lè m lotbò a, lè m ap travay lotbò a, lè pou m peye, lè m konn ap travay 350 mil pèso pa mwa. 350 mil peso, se yon gwo kòb wi, e pa 350 mil goud. Non. Konbyen l ka ye la, 350 mil peso pa mwa la? Lè m revalye 350 mil peso a, li ka vini pou 400 dola ameriken. Paske pou gen 100 dola ameriken Chili, fò gen 70 mil peso. 70 mil peso. Ebyen, sa vle di ke se kòmsi prèske menm bagay Ayiti, paske se 70 mil goud konsa ou anviwon ka genyen pou gen 100 dola ameriken. Se kòm 70 mil. 70 mil, se prèske menm mouvman la, hein? Ay, lè m travay, lè m ap travay, mwen, m konn ap travay 150 mil pèso, lè pou m peye kay 140 mil pèso chak mwa. Ok. Lè pou m peye tren, pou m peye manje maten. Men ou wè bèl bagay, wi, hein? Bèl bagay, men yon sèl bagay, pou Chili, sèl edifis mwen ki pi bèl, yo pa bay kay ki gen an Ayiti, pa gen osi. Èske ou gentan kite yon pitit lotbò a? Ou fè yon menaj, ou, kisa ou fè? M te gentan fè yon menaj lotbò a, men. Yon menaj ayisyèn oubyen yon chilyèn? Yon chilyèn. Oh! Bèl bagay, bèl bagay. Lè ou prale la, èske tèt chaje? Li kriye. Ah, mwen annik al travay nan yon konpayi, pandan m al travay nan konpayi a, m wè m fè yon 14 mwa, m wè si m bezwen 1000 dola ameriken, gen de moun Ayiti konn ap rele m, m gen madanm, m gen pitit, y ap rele m, yo bezwen ti kòb, kòb lekòl, kòb manje. M wè m pa ka jwenn li pou m bay. Lè m wè tout an mwa pa rive, m pa ka jwenn yon ti monnen. Paske lè m Ayiti, lè m nan biznis mwen, mwen de sa chak jou m jwenn kòb. Nenpòt sa ou bezwen, yo toujou jwenn li alè, paske lè m lòtbò a la, toutan mwa a pa rive. M pa ka jwenn yon goud mwen, li pa bon pou mwen, m oblije. Retounen nan flè a la. Sa vle di ke bagay yo pi, w ap pi byen pase an Ayiti nan kòm flerist? Wi, m pi byen pase an Ayiti kòm flerist. Paske lè m lòtbò a gon fredi ankò. Fredi a tèt chaje. Konbyen kòb ou te peye o total pou al nan Chili? An total, lè m. An dola ameriken. 2500 dola ameriken. Non, o total, wi, lè m di sa, sa vle di ke kòmanse sou paspò, rive sou tout bagay. Koute 3000 dola ameriken. Sa vle di ke, èske se yon lajan pèdi li ye oubyen se yon eksperyans kanmenm? A, sa k fè m wè m pa ka fin di kòb pèdi paske yon kote m pa t konnen, se pa moun ki t ap pale m de li chak jou. Se pa kounye a la, m te fè yon eksperyans. Kòm m rive m al fè eksperyans lan, mwen l pa bon pou mwen tounen lakay. E mesye sa yo, lòt zanmi w yo la, èske w ta ba yo konsèy pou yo al Chili tou? Pou y al fè yon eksperyans oubyen kisa? Ou di mwen 3000 dola sa, sa yo ta ka fè avè l an Ayiti si yo ta genyen l? M toujou di yo sa, m gen plizyè lòt kouzen m zanmi ki ta prale, m toujou di yo konsa. M di tan pou nou te gen kòb sa nan Chili a pito nou fè yon biznis avè l an Ayiti. Ok, ok. L ap pi bon pou nou paske m wè sa k gen avantaj ki gen Chili, sa k gen Chili pa gen an Ayiti. Sèl ensekirite a m wè k pi byen ki genyen Chili sèlman. Non, sèl sekirite ki genyen. Sekirite ki genyen. Ah, ok, ok, ok. Paske m toujou di bèw sa, m toujou di konsa lè m lakay mwen m alèz. Lè yo di konsa, bon, lè w lakay ou alèz konsa pou w te vin Chili, m di m pa t konnen. M te vin fè yon eksperyans. Enben wi, e zanmi m yo, m te vle pataje videyo sa avèk nou paske li enpòtan. Lavi nan Chili, nou gen yon ti ide kanmenm. Paske sa se yon bon zanmi mwen, m konn vin achte flè, m se kliyan li, m konn vin achte flè nan men li. Lè m te rive, m pa t jwenn anyen. M pa t ka jwenn flè m bezwen, paske misye toujou gen yon seri de flè de bòn kalite nan zòn Kafou Fleri a la, e pa sa? Epi kounye a la, m byen sezi, aprè 1 an e kèlke mwa mwen kote misye, epi m te vle pou misye pataje eksperyans la avèk nou. De tout fason, nan zòn Se Kadre a la, w ap raple non w la. Non pa m se Duplan Francely. Duplan Francely, w ap depoze kesyon flè avèk tout kalite plant e ab fritye, nèspa? Bò isi a nou pwodui, nou gen palmiti, nou gen sika, mango, kokoye, tout fwi ou bezwen. Lè w rive lakay nou, w ap jwenn li kanmenm. Enben ok, se te zanmi nou Jude, alyas Tikòk, ki t ap enfòme nou, ki t ap ba nou enfòmasyon sa a sou kesyon zafè Chili avèk zanmi sa a, li konn achte nan men li ki retounen. Ok, mèsi, kenbe la.